m pral di tout fanmi m yo sa. M pral di l avè l m sot joure. Dayè depi m gon bagay pou yo ka mache kontre l. Oh oh, m pa pè l. Bon l fin fè depoze fou, li tonbe ap manje moun nan zòn nan. Mwen m pa pè l. M pa pè l. De tout fason, m ale. M al di yo sa. Frè m cheri, kòman w ye? Kòman w ye bèl sè? Anfòm? A, ou konnen m anfòm wi. E lòt moun yo menm? Yo trè byen. Apa w lage m nèt? M pa lage w non sè m, men pwoblèm ki genyen an se tan m pa gen, m te gon ti aktivite m ta pral fè, moun nan annik rele m, lè m al kote moun nan, e madanm moun nan di m konsa, li gentan soti. Kounye a se yon lòt kote m prale la. Ou konnen bagay yo pa bon, n ap chache. A, m panse nouvèl ou pran e ki fè w ban m vag konsa? M pa ba w vag non, telefòn mwen kraze. M t al travay yon kote, nan yon kay, nenpòt, kay la gen nenpòt 3 etaj. Pandan l nan pòch mwen, pandan m anlè a, li sot tonbe, s on moun ki anba a ki wè telefòn nan, l konn telefòn mwen an, epi li pran l, li moute ansanm avèk telefòn nan ban mwen, li di m, a, patnè pa m, men telefòn ou an. M tèlman sezi, telefòn nan kraze. E sa k fè w pa janm tande m. E pa fòt mwen non, sister. Di m non, kòman, ban m nouvèl e depoze non. Ah, ou konnen nou la. Nou la avèk depoze, n ap bouje. Ah, ok. Apre sa, pa gen anyen ditou, ditou? Ah, ou konnen genyen, frè m. Bagay yo grav anpil. Kòman, kisa k genyen menm menm? Di m non, pale avè m. Ah, paske frè m ou yo konnen m apresye w anpil. E sa k fè mwen, m toujou la pou ou tou, menm ke w toujou la pou mwen. Wi. Men depoze, nou te nan kay n ap viv byen pwòp. Depoze a rive, m pa konnen si e lòt ti gengeng, lòt ti limena li wè, li gentan parèt sou mwen, e gwo fanm li bezwen, li pa vle seksi ankò. Oh, tèt chaje. Tout bagay sa? Ah, ah, bagay yo anpil. Kounye la, l al jwenn avèk yon lòt ti vòlè, m tande yo di k rele Ketan. L ale, li mennen fanm bay depoze. An kachèt. Rete, rete, rete. E yon bon lè, m al pantan sou yo, pantan m pantan sou yo, sou yon pil wòch y al chita, wi. Y ap pale koze yo, m al pantan sou yo, lè m gade m wè Ketan mennen fanm bay depoze. Kounye a la, m al fè bri avèk fi a, ni Ketan, ni fi a, yo toulède sòti pou yo bat mwen, sof depoze ladan yo. Mezanmi, mezanmi, an tout bagay sa gentan fèt la? Epi ou pa rele m, ou pa di m anyen. An non, ou pa t ap jwenn mwen, m pa gen telefòn vre. An, pitit, m te byen bezwen w. M pa janm ka jwenn menm kay ou, ou gèlè chanje kay. Non, m pa chanje kay non. Si w wè lè w al lòt bò a, ou wè pòt la fèmen, se kote yon moun m te ye. M te gen kèk jou m te fè kay moun nan. Apre sa, m ap tounen lòt bò a. E pa soti m soti sè m. E se poutèt sa w pa wè. M konnen ou t ap vin wè m, ou t ap wè m tou cheri. An, sa vle di ou pa konn lòt nouvo madan depoze a non? Non, m pa konnen l non. M pa konn nouvo a non. Oh, li k ap fè aktyalite, li bat mwen, li bat manman m. Nan apre sa depoze al ba l zen, o m fè, m pa konn fè manje, m ba l pwason a klowòks. Sa mi, an tout bagay sa gentan pale. Bon sa k di bagay sa yo menm? Ah, ti tan sa w fè deyò a, yon pakèt pawòl anpil ki pale pitit. Eh, ti madanm. Bon, enben apre sa, depoze anfòm. Li pa, li pa. Ki bò anfòm nan pitit? M al pantan sou li anba, m wè eta l, li sal. Sanble e fou l fou. Depoze fou? Wi, l ap pale pou kò l. Woy fout. Bon, jan moun yo ap fonksyone a tou, lè fini ou te pale, ou pale depoze anpil, m konnen ou pale avè misye anpil, anpil, anpil. Bon, ki sa k pran misye la menm? Sa k pase menm pou bagay sa rive jiske la? Depoze fou? Enben, nan ka sa, sa nou pral fè la menm menm? Di non. Men mwen m poko konn sa m pral fè non, pou eta m wè l lè m ap pale avè l m ap rele l, li mande m o èske m konnen l, èske m konnen l. Tèt li pa la menm. Men, pandansetan li fou a, ou pa janm jwenn kote li ye menm menm menm, ou pa konn kote li ye? Ou, pou m byen di w, li pa yon sèl kote. E mache l ap mache. Chak kote ou konnen yon moun ta di w li ye, lè w al gade ou pa jwenn li. Non. Kèt! Bagay la grav, bagay la grav. Enben fò n fè yon fason pou nou wè avè Depoze, pase nou pa ka lage Depoze konsa. Konprann? Fò nou fè yon fason. Si se wè nou wè l yon kote, petèt se lopital nou ka ale avè l. Fò n al lopital avè l. Pase si e konsa konsa, li ka, ou konnen depi moun nan fèk kòmanse, e ale la, e ale l pwale nèt. Depi w wè moun nan fou, ou gen dwa rive yon kote la, ou p ap ka sipòte l ankò non. Paske li ka tonbe nan tire wòch, kraze vit machin moun, e, bon, anfen. Kounye a la, depi moun nan fou, li pral nan manje atè, li pral bwè dlo nan rigòl, tout bagay sa yo. Li pral gen maladi la. Wi, li pral gen maladi, li p ap bon konsa. Fò nou fè yon fason, sè m, fò nou fè yon fason pou nou wè ansanm avè l. Hein? Di m non kisa w ap fè? Ebyen nou pral chèche l, n ap chèche l. N ap mete moun ede nou chèche l tou. Wi, pase m gen nenpòt 4 moun la, m pral esplike ka a, jan w di m nan, m pral mete, m pral di moun yo pou yo fè a la rechèch de misye tou. Mwen menm, m ap mache, m ap chache, ou menm w ap chache yon bò, mwen menm m ap chache yon lòt. Ou konprann? E konsa pou nou fè l. Pase nou pa ka kite malere a konsa, ou konnen. Ti e malere w li ye, bon kounye a men l gentan gon lòt moun, e kòman w di, katan, katan ou koton? M pa konnen, kòman w di? Ketan, ketan. An ketan? Wi, tèlman non, on vye non l genyen, li difisil. Non an dwòl, non an pa bon menm menm. Depi sou non l gen dwòl pa ka bon moun. Oh, oh, ki, m pa janm ka sonje non. Kweton? Kweton? Ketan. An ketan. E non an, non an. Depi sou non an, li pa ka bon moun, li pa ka bon moun. Enben, sè m, m pa kache di w sa, gon kote m prale la, m panse n ap n ap fè yon fason pou nou wè, paske telefòn mwen an, m pral bay yon moun gade telefòn nan pou mwen, kisa l genyen. Si moun nan di m konsa, telefòn nan se yon lòt pou m achte, m ap achte yon lòt telefòn. Lè sa n ap kominike plis. Ok bèlsè, pase jan w wè m di w lan, telefòn mwen an m pral fè yon fason pou m ka ranje telefòn nan e pou nou ka pale plis, ou konprann? Wi. E ou konnen depoze e frè m li ye, fò m fè yon fason pou m al chache depoze pase m pa ka kite depoze pran lari konsa pase moun yo ka fè l nenpòt bagay, ou pa konnen gen vye moun nan lari a kapab mete kèk bagay sou li, ou konprann? Antoulèka m pa konnen mwen menm m gon kote m prale e bèlsè. Ebyen ok bòfrè, mwen anba m ap rive la tou wi. E gade, ba yo pyeje, ou wè sa yo fè frè m nan pase. Ah m konnen. Piga yo fè w li tou non. Ah yo p ap fè m sa, ou konnen m ap fè pridan. Anben fè pridan, lè w ap mache, gade atè, gen ti pikan, gade anlè. Gen bagay k ap soti anlè. Ok. Mwen menm m pwoteje tèt mwen. Ok sè m. Ok sè m cheri. Ok bèlsè. N ap pale tande. M ap ranje telefòn nan tande. Dakò. Ok pou nou ka pale plis.